Pa janm souzestime misye, li fò anpil. Pa Mechanste, se yon ti jèn nan Haitian Mic sa, nan game sa, nan moman sa, e nan moman aveni yo tou. Fò n veye misye anpil wi, l ap ba nou anpil, anpil pwoblèm wi. Ou wè fanatik lwayal Wendyy genyen yo, m p ap ba nou manti, Mechanste ap fòme yon ekip japonè la, k ap lwayal avè l wi mesye. Piti sa fò anpil wi. Se yon piti ki tèlman entèlijan, m pa konn pase kisa. Tout moun konnen misye gen ti defo l, li renmen kopi anpil, vrèman, li renmen fè kopi pas. Men mwen, m pa renmen sa vrèman, li toumante m. Li ban m anpil pwoblèm, misye renmen fè kopi anpil. Men pandan misye ap fè kopi pas sa yo k pa orijinal yo, li toujou vini avèk de bagay ki pou fè w renmen l wi mesye. M ap gade videyo misye an. Nan videyo an, li fwape Wendyy fò. Li pran kouwòn nan, li mete l sou tèt Wendyy. E anvan l met kouwòn nan sou tèt Wendyy, li bif Wendyy ankò nan mizik la. Li di w nou pran l, mennaj ou nan men nou, ou mèt fè sa w vle ou p ap ka pran l ankò. Li bif li aprè l met kouwòn nan sou tèt li. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di li se wa, li vin onore yon lòt wa. Li vin kòmsi Wendyy se te yon prens li te ye, li vin mete kouwòn nan sou tèt li, kòmsi Wendyy kite faz de prens, li vin wa. E sa l vle fè nou konprann nan videyo an wi. Sa vle di l fè w konnen li wa sou Wendyy, sa vle di li bay Wendyy plas la. Men, pandan l bay Wendyy plas la, l still toujou rete wa nimewo 1. Se konsa m konprann li wi. Ah! M p ap ba w manti, mizik lan bèl anpil. M pa konn si se yon kopi. Videyo a vrèman bèl. Bèl, bèl view, bèl bagay. Bagay resan. Ah, m p ap ba w manti, nan mwens ke inèdtan, Mechanste kraze rezo sosyo yo. W ap wè Bob Kayou gentan fè yon pòs, li di, ah, sanble Dubaï tou pre kapital la wi. L ap pale de Pòtoprens, tèt chaje. Yo, misye mete, misye fè m viv sa Wendyy te fè a. Li met tout rezo sosyo yo cho nèt. E sa k fè m fè plizyè screenshot pou m ba nou wè minimòm nan. Paske m pa vle fè yon videyo ki dire pli anpil tan pou m moutre nou minimòm moun ki ap poste Mechanste. Ok? K ap poste Mechanste. Tout blogè yo nèt tonbe poste Mechanste yon sèl kou. Tout moun ap pale de misye. Yo kounye a pa se yon kesyon de japonè chinwa. Se yon kesyon de sondaj japonè chinwa. Menm ou menm k ap gad videyo sa la nan moman an, M tou met on pòs pou ou la, on sondaj. Japonè vou chinwa, kiyès li ye? Bay kòmantè pa w. Kisa w panse de Mechanste a Wendyy? Èske nan men Wendyy hit lan ye oubyen èske nan men Mechanste hit la ye? Kiyès ki gen plis hit nan moman la? Kiyès ki fè plis bri nan moman la? E kiyès ki fè plis enpak sou ou nan moman la? E fanatik kiyès ou ye nan moman an? Èske se japonè w ye oubyen chinwa w ye? Sa w ye an, kite kòmantè a pou nou. E bon, men sa m vin renmen nan videyo a. Misye moutre w li goumen a Wendyy. M pral moutre nou reyalite a wi. Li goumen a Wendyy, li bat Wendyy nan fen videyo a. Lè l fin bat Wendyy, apre sa ou wè Wendyy vin koube devan misye. Kòmsi se yon wa, epi tou kounya li onore Wendyy, li moutre w Wendyy fò tou. E sa k fè nan kòmansman videyo an, mwen moutre w sa l di. Li, lè l ap pale avèk dam nan, lè l voye dam nan fè kou an, li di, atansyon wi, misye se yon jwè k fò wi. Ti dam nan reponn, pa enkyete w cheri, m konn a kiyès m annafè. La li fè w konnen, li fè w, li tou di w Wendyy fò. Men pandan l ap di Wendyy fò a, li tou fè w santi l pi fò ke Wendyy. E l di l nan mizik la tou, li pa pi fò, men pa gen nou youn la ki pi fò pase l. Sa bèl anpil, men kote l mete kouwòn nan sou tèt Wendyy. Yo, yo, son, piti sa son piti ki gen bèl bout punchline rèd anba men l. Menm jan Wendyy gen bèl bout punchline rèd anba men l. Yo, jwè yo vrèman bon, m ap di nou, se rap kreyòl li ye k ap mennen nan moman an. Ou menm k ap gade videyo sa, sipòte rap kreyòl, pataje videyo an, al gade videyo Mechanste an, al like li, al di sa w pa renmen, di sa w pa renmen tou anba videyo sa tou. E voye mizik la rive pi lwen. So, menm jan Wendyy fè 1 milyon view an, fè misye fè 1 milyon view tou paske se rap kreyòl li ye, e sa misye di tou. Rap kreyòl pa oblije pou nou youn, se pou nou tout li ye. Nou pa oblije goumen pou li, gen plas pou tout moun. Wendyy di l tou. Ok, so, Kit ou se chinwa, kit ou se japonè, sipòte misye. Kit ou se chinwa, kit ou se japonè, fè kòmantè, di sa w panse, di kijan w wè l, kijan mizik sa fè enpak sou ou. Kounye a tout moun gon sèl randevou le 3 mas, Wendy. Kounye a Bob Kayou antre nan dosye a tou, li di w li menm le 4 mas, li di w Wendy pran yon etènite, yon pakèt jou pou l fè yon mizik, li menm l ap pran yon 11 jou pou l fè yon mizik ak tout videyo pou l frape. Sa vle di la nou gen 2 randevou n ap ret tann. Mechans-T gentan ale pou 2 zewo la. Li gentan frape ansanm avèk Kenfs, Rèd, ki boule rezo sosyo a. Li frape a Blaze One, Rèd ki boule rezo sosyo a. Li frape a Fantom, Rèd ki boule rezo sosyo a. Men l frape jodi a ankò, l di rap kreyòl nan men nou se fanm ni li ye, l pran l nèt, li p ap bay li ankò, l kenbe l anba men l. So, di sa nou panse, kounye a m ap tann pa Wendy an. Leroy fè kòmantè pa l, li di w li pa gou nan bouch li. Avan l te pi gou nan bouch li. Sa, se opinyon pa l, m pa ka kont li. Men l pa di mizik nèg la pa bon, men l di l te pi gou nan bouch li avan. M kite dènye pòs, dènye sondaj sa pou nou. Fè m konnen konbyen japonè k genyen, konbyen chinwa k genyen anba pòs la.